yon plèzi m vin bò lakay ou jodi a, paske m gen demwazèl sa a, se pitit pa w. Wi, e pitit li. Men, demwazèl la fè yon de jou bò kote mwen. Bò kote w? Bò kote mwen. Kisa l ap fè bò kote w la? Ah! Esplike l. Jou m pa t la yo kanpe se lakay li. Lakay li m te ye. Li te di w se kay matant lan li t ale? Wi, men m kite l nan kay lòt bò a, non, sa w vin fè bò isi a? Kouman w fè rive bò isi a? Kontan m vini, papa. A ben, di m non, di m non. M vle pale avè w. Men pale avè l. Pale ak papa w. Pale ak papa w. Pale avè w talè wi papi. Pale talè, m pral chache yon sèl gwo chèz pou papi a pou l ka chita. Ok, dakò. Talè n ap pale. Pale, pale talè. Bon, men, monpè, kijan pitit mwen fè dwe rete tout tan sa yo? Wi, se pè Chobolit. Eskize mwen wi. E bon, m mennen demwazèl la vin la, se paske lè granmoun se granmoun lòd ou ye. Fò fè tout afè w an lòd. Pase, dan le moman m wè demwazèl la parèt nan fason an, m di, lè l di m se pitit li ou ye, m potko rekonèt ou an pèsòn, e m di, se pa, m pa ka pran sa an jwèt, m pa ka gen pitit ou lakay mwen. Pou si demen, si Dye vle, ta gen yon pwoblèm, se lè sa m pral kote w. Pou m pral di w. Kouman l fè fè tout tan sa yo lakay ou? Sa di granmoun fè afè w kòm granmoun. Kite l lakay li kote l gen pou l ale, kay ou matant li gen pou l ale. Li pa gen tout pakèt kote pou l ap mache pou l rive jiska l rive lakay ou. Enben, la koulye a la, m kwè, men pitit ou, men ou, l ap esplike w. Ok. Bay, bay pè Chouboli chèz, epi vini pou nou pale. Mèsi, konpè. Ok, papa. Banm chita. Banm chita la, lakou a bèl tout kote. Bon. Ale, pale a papa. Wi, esplike papa w, kijan w fè tout dire tout tan sa kay pè Chobolit? Paske se pa la m te voye w. M ap esplike w papa. Li se papa Tokadak. Mennaj mwen. Tokadak? Ti nèg ki konn ap mache lòt bò a. Wi. Li gen soulye long nan, pa vre? Wi, e li menm wi. Mennaj ou. Wi papa, m renmen l anpil. Kot lekòl la? Ki lekòl la? Kisa w fè a lekòl la? Ki pwofesyon ou gentan aprann pou w gentan mennaj? Lekòl la la papi, m pap kite lekòl la. Ou pap kite lekòl la. E Tokadak ki ap di w wi. Ti nèg sa ki rele Tokadak la, ti nèg ki konn ap mache lòt bò a, ap rale vini, rale vini fò madanm nan jwenn yon 5 goud pou l ba li, fò l jwenn yon 10 goud pou l ba li wi. A li kounye a avè l ou renmen? Wi, e li menm m renmen papi. Sa di w kite lekòl la, ou renmen a Tokadak? Non, m pap kite lekòl la. Men ou rekonèt Tokadak byen? Wi, m rekonèt. Sa di sou Kadak ou wè ou ka renmen avè l? M renmen l papi, m renmen l. Anben, pè Chevoli, se papa Tokadak. Wi, papa. Sa di w sot lakay la, ou pase kay matant ou, w al jwenn Tokadak kay pè Chevoli. Wi. E kounye a? Lekòl la kraze? Non, papi, lekòl la p ap kraze. E pwofesyon w menm? Ki kote w ap fè avè yo? N ap kontinye ladan l, papi. Bon, si w nan renmen mennaj, m renmen mwen, m konn se yon timoun mwen gen lakay mwen menm. Se yon timoun m gen lakay mwen, timoun gen m renmen lekòl. Vin lakay ou, etidye, fè devwa w, demen al lekòl. Men m pa gentan gen la pou m gentan mete w nan mennaj. Ou poko gen laj pou fè mennaj. Ou poko rive nan dat pou sa. Ok papa, m renmen Tokadak papa. M renmen. A di Tokadak ou renmen? Wi. Kounye a w pral renmen a Tokadak pou w okipe l? Wi, paske m renmen l papa. Bon, men ni. Men kote m rive a. Kounye a, madanm mwen vin a yon nèg, li di nèg la e frè l. Se pa frè l vre. E pa frè l li ye, papa. Kounye a e mwen k ap okipe nèg la. Ou menm ou vini, ou renmen a Toukadak. Toukadak se moun, yon ti nèg ou rekonèt. Li retounen lakay la, ap dè travay, m ap ba l de 5 goud, madanm mwen ap ba l 10 goud. Bon, nan pou nèg, nan pou ti nèg dam nan renmen anpil konsa. Bon, kounye a, ou pa wè kilès pou renmen, avè l ou renmen. Ebyen depi tout lè sa ap vini ap vini m rekonèt li papa kounya m tou renmen l. A di kounya m pral okipe mari mari madanm nan ki di e frè li a, epi m pral okipe w, m gen pou m okipe mennaj ou tou. Hein? Anben w ap mete m pòv, n ap mete m pòv. Non papa. Non, n ap mete m pòv, se nan yon pakèt moun ki pa gen anyen, ki pa gen anyen. Alò, dam-lan avèk tout frè li a, mwen m ap mete yo deyò. Nan kay mwen yo p ap rete. Men ou menm, Atoukadak, ki jan pou m fè avè w? Ou p ap mete m deyò, papi? Non, m p ap mete w deyò. Kounye a ou bezwen, fò m ba w yon kay pou w rete avèk mari w, e fò m ap okipe nou pou m ap ban nou manje. Wi, papi. Ou poko ka travay. E ke papi, nan lavi sa ou pa janm wè, ou pa gad moun nan laparans ni anyen. Ou wè papa Toukadak, li gen yon gwo kay, yon gwo lakou. Ou ka wè figi yo pòv, men yo pa vrèman pòv. A di Toukadak longè, ou pa wè longè soulye nan pye Toukadak? Alò granmoun sa m wè k parèt la, ki de papa Toukadak ye a, ou wè l men yo gen kapasite pou yo okipe w. Lè m moutre w kay la, se pa ou menm ki pral okipe yo, ou menm ki pral okipe yo. Kay la gwo, papa. Ou pa moun, enben, ti kòb ou genyen yon kote, se li menm ou pral pran pou ba yo manje. Fò ou pa okipe fanmi an ke. Konprann? Depi ou antre nan yon fanmi, fò ou okipe tout. Depi yo pa ka manje, ou pa ka kite yo pase grangou. Non, paske ou konnen mwen menm, papi. E, kouman le peyi a rele ankò? Choboli? Wi. Ay dèyè twòp pè Choboli, di li vini m pale l. M bezwen pale avè l. Ou pral pale avè l, papi? M ap pale avè l, vin avè l pou mwen. M bezwen l. Al chache l pou mwen. M pral pale avè l. On van m bezwen la, on van m bezwen, on ti van m vin pran la. Kote m vin poze? Nou wè kote m vin poze? Wi, e sa k fè m vin la wi, papi, paske m konnen la m ap jwenn ou. A di, èske w konnen w p ap jwenn mwen lòt bò a, e la pou w vin chache m? Wi, paske bagay la twò enpòtan, m vle pale avè w. Al chache bòpè w e papa w, bon, kounye a m mèt di w gen de papa. Al chache yo vini pou mwen. Di l vin avè m. Ou kwè se pa manti w ap ban mwen? Hey, konbinezon papa m di w, tout sa, ou pa t wè lè m te vini la avèk ou a? Papa m voye m al dèyè yon fanm. Lè m rive, papa m, m rive, m jwenn ou, m renmen w. Kiyès ki te koze avè w? E pa mwen menm? Wi, se ou ki te koze avè m. Men ban m di w yon koze. Ou wè papa m vini. Ban m poze w yon kesyon. Pou jan w konnen m rèd, pou jan w konnen m ye, èske medam sa yo nan bagay ansanm avè w? Non. Ou wè m wè medam yo wi. Bon, ou wè lòt tifi a sa e papa m ki vin avè l menm. Espre papa m fè l ap mache chèche m yon fason pou m kite avè w. An men poukisa la, bon mezanmi, bon, m te fin vire ansanm avè w lè l wè l kontan, li fè kòmsi, an men kòmsi l t ap fè li kontan wè w ansanm avè m? Ah, espre l fè wi. Li pa janm dakò ansanm menm ankò. Espre l fè wi. Ann fè yon ti chita non cheri. Mwen met ke pye a gou, kon m te retire l m t ap fè grangou. Mwen panse se chalè a. Ou konnen kalte chalè sa. Mwen panse se chalè a ki te fè w eta sa a wi. Papi? Pitit fi an. Papa, m dakò. M dakò. Papa w dakò? Wi, wi. Ou pran konsyans? Wi, m pale avè l. Li aksepte? Wi, wi. E, ou pa gentan pale avè l afè talèt la non? Non, n ap fin regle sa depi n ap chache fòm pou li dakò. Depi dakò, nou rantre nan kay la, toukadak pase ak tout papa yo. E sa n ap fè la koulye a? Li pral pale avè w. Ah, li pral pale avè m? Li vle pale avè w ann ale. Ah, ok. M gentan gen plan kisa m pral di. M gentan konn kisa w pral di. Konpè yo, li di ou gentan pale avè w, m wè l di ou wè jan, wi. Li pale avè m, li pale avè m. E, al nan kay la non. Al nan kay la, kite m pale. Kite di granmoun pale. Ah. Wi, al lòt bò a. Ok, m ap vini. Enben, pito m te tou vin ak chè an, wi. M ap vini. Ay, ay, ou mèt n ap pale, nou p ap. Ah, ok, ok, ok. Chache ba yo manje, ay ba yo manje anndan pitit mwen. E, Pè Tchoubouli, mwen avè w se de granmoun nou ye. Wi, wi, se sa, se sa. E, pitit fi m fè ke nenpòt 3 jou, 4 jou lakay ou. Non. M veye byen pou ou, ay vini. E, konplèt. Pase m kite l nan kay, rele m di m pral kay matant li. Mwen pou mwen kay matant li. Bon, se lakay ou li. A di te kay lòt papa. Ou pran pitit mwen, ou plase l a pitit gason. Mwen pa pase pitit a ou non. Ou pa plase pitit mwen? Non. Oh, yon timoun fè 3 jou lakay ou pa plase li? Ah, enben, si m mennen l vini la jodi a. Pè Tchowoli, koute sa m pale avè w. Kounye a e nan leta m prale pou ou, pou m konn kisa pitit mwen an t ap fè lakay ou. Gen dwa fè 3 jou lakay ou. Nan leta? Oh. Se pou yon gwo kalè. Se paske se granmoun lòd mwen ye ki fè m pran mennen l, Wi, se granmoun lòd ye, men si w te granmoun lòd, pitit ou pa ta fè 3 jou lakay ou. Depi pitit la te gentan parèt lakay ou, t ap gentan rele pou monchè, monchè, pitit ou la vin la, e vin chache l. Non. Konpè Yoyo. Ou wè se yon timoun li ye, pa vre? Konpè Yoyo, se pa paske ou wè m konsa pou w panse se kèk ti pòv malere k ap mache nan lari m ye. Non, se pa sa, ou wè kijan m ye, ou wè mwen kijan m ye, men ki fason m ye. M konnen se gran nèg ou ye, men mwen m se yon. Non, m pa gran nèg, m pa gran nèg, m pa gran nèg. Ou konn kisa k gran nèg? Gran nèg se lanmò. Alò nou gen lajistis, mwen avè w n ap rive nan jistis, m pral rele w nan leta pou m konn kisa pitit mwen t ap fè lakay ou. Konpè Yoyo, mwen m se yon gran nèg, se goundonivèl. Bon, sa vle di, kounye a e pa pwosè, e pa bagay gran nèg n ap okipe. Ou konn ki pwoblèm nou genyen? Se pwoblèm pitit m ap fè konbe jou lakay ou. E kounye a ou menm ankò ou pran ou mennen l ban mwen. Konpè, konpè Yoyo, sa se yon diskisyon antre Toukadak avèk demwazèl la. Wi, men se granmoun ou ye, depi ou wè Toukadak ou pran, kisa Toukadak ka okipe fanm? Ah! Hein? Konpè. Se yon timoun lekòl li ye. Konpè, si nou te antann nou pito, paske m ap di w byen, lè w tande timoun yo vin renmen, se pa yon bagay ki fasil ni pou ou ni pou mwen non. Wi, m konnen sa. Si nou pa antann nou, finalman n ap pèdi yo toulede. Men ou gentan plase yo anvan ou mennen l ban mwen. An? Koulye a ou vle akize m di se mwen ki. Non, m pa akize w non. Èske pa lakay ou l te ye? Ou vle di se mwen ki te plase yo? Se pa lakay ou l te ye? Men yo pa jwenn ansanm. Yo pa jwenn ansanm? Ay. M pa kwè yo jwenn ansanm non. Men m ap mande w pawòl eskize m wi. Ou janm wè alimèt avèk gazolin byen? E, sa ou pa fon move ide vre non. Ou janm wè bagay sa yo konn byen ansanm? Jan m konn Toukadak sòti nan yon peyi ki tèlman frajil. Konpè Yoyo, konpè Yoyo, eskize mwen. Se granmoun nou ye. Sa k ta fè m pi byen, se te antre nou menm granmoun, pou nou ta tann nou, pou nou te wè kouman afè maryaj timoun yo ye. M di w m gon timoun e m pa timoun se pou gentan nan renmen, konprann. Ti pitit la w wè a, se byen m ap fè pou li. Ti pitit la e lekòl m mete l. Pou l fini lekòl, pou l antre nan inivèsite, pou l aprann pwofesyon. Konprann? Konpè Yoyo. Men ou gentan pran li, ou plase l lakay ou avèk pitit gason w. Konpè Yoyo, eskize mwen, m pa vle. Longè soulye Toukadak. Longè soulye sa w ap achte bay Toukadak. Ou kwè Toukadak ap gen fasilite pou l okipe yon fanm? Konpè Yoyo, eskize mwen. Soulye w wè nan pye Toukadak la, sa di sa w pa jwenn nan wotè, ou jwenn li nan longè. Se sa k fè m achte soulye a longè sa w wè a. Toukadak se toulejou, toulejou nan lakay la, la lòt bò a. Lakay a w? Lakay mwen. Fò m ap jwenn yon 5 goud pou m ba li. Fò madanm m ap jwenn yon 10 goud pou l ba li. E pran nan men w. Toukadak pa nesesite ti bagay sa yo w gen la. Toukadak pa gen nesesite pou sa, paske men tout byen m se byen Toukadak, paske m pa gen lòt pitit gason ankò. Yon sèl la l gen. Wè. Se yon sèl pitit gason an. Tout byen mwen, se pou Toukadak. Vye kay la lòt bò a. Lè w wè ti nèg sa a nan lari konsa, se yon ti vakabon l ye. Ou konn konbyen pitit fi moun li gaspiye nan lari a deja? W ap derespekte mwen, konpè Yoyo. M pa derespekte w non. Misye pa konn soti nan lari fasil. Li pa soti. San sekirite non. Sa di li renmen a pitit li. Bon. E plis ke renmen, plis ke renmen. E se sa k fè m ta vle pou n atann nou, men m tande w di m w ap pale m zafè lapolis. Non, nan lapolis m prale pou ou. Mwen depi m la konpè Yoyo m poko janm rankontre ak lapolis. Ban m mete rad sou mwen e m kwè m p ap dire non. Enben, konpè Yoyo se konsa m p ap tann ou non, m ap tou al lakay mwen wi, paske m panse w t ap gatann avè m. Non, m p ap ka gatann avè w kounye a. Fò n rive nan polis anvan, fò polis pale kisa n ap fè. Paske pitit fi m nan pa ka fè tout tan sa yo dire lakay. Men, konpè Yoyo, eskize mwen. Wi. Lapolis la se yon konsèy li pral pote pou nou. Wi. Jij la, se nou menm menm ki jij la. Non, men jij la, e nou menm ki jij la, alò n ap koute sa lotorite ap di anvan. Ki lapawòl y ap di? Bon. Sa e se yon timoun li ye. Konpè Yoyo, bon. Sèvis timoun e sèvis leta. Timoun nan nan men w e pitit ou li ye, men e pitit leta l ye. Toukadak se yon timoun, pitit a w la se yon timoun, Wi. m pa kwè ya ka kondane yo pyès la. Pase. Ou di m Toukadak timoun, se vre. Men longè kakòn soulye Toukadak. Soulye pa sanble soulye timoun non. Nan wotè Toukadak se timoun li ye. Wi, nan wotè li. Men e longè, e longè a? Pa gen yon moun ki ka di mwen Toukadak. Si Toukadak pa jwenn kabann pou l dòmi, li mèt tout tann de soulye yo ansanm epi li jwenn kabann li dòmi. Enben, men fò w gen yon avantay yon kote, konpè. Kalkile w byen, gen nèg ki egare, yo rive nan famasi soulye a, yo pran kenpòt, kenpòt ti soulye pou menm kòb la. Ali ou achte, ou pa bezwen piti, ou pa gad mezi pye Toukadak, ou pran yon bato. M te jwenn anpil soulye vrèman, men yo di m tout se menm pri. Tout se, ou pran pi gwo a. M pa vle m pèdi nan kòb a mwen. Ali si l vwayaje, ou pa peye batiman, li tou sou dlo. Ou kòmanse konprann wi. Ban m deplase. Ou bliye afè lapolis la koulye a? Ki kote m prale? Ou nan afè polis sa a toujou? E sa m pral fè, e sa m pral okipe la. Ou konnen kounye a moun pa ka mache san kachnen, m wè w pa gen kachnen, tonton Jewolo. Non, m pa kontamine, nou pa sòti. Ou pa sòti? Non. Pitit mwen fè mal nan kay ou, menm kachnen ou pa achte ba li. E lakay la pa janm mache se kite bagay konsa. Ou konn gen kowonaviris deyò, pa vre? An pou di w gen règ. Ou pa gen règ. Menm Toukadak, m pa kwè w janm gen kachnen pou li. Toukadak se yon nèg ki mal pou respire depi li met bagay sa yo. M pral deplase. E. Enben met kach nen w non. Hein? Paske nan lapolis la ou ka soti byen. Non, e nan lakou m ye la. M gen dwa mache janbe. Lè m sot sou lari a fò m gen youn. Tankou m wè w soti, ou vin la, fò w te gen youn. Ah, konpè m pa t espere ou t ap resevwa mwen konsa. Non, m byen resevwa w. Sa di nou pral, demen si Dye vle, m pral fè rapò pou ou la kounye a, pou m wè ki lè l ye. Anpi, demen si Dye vle, pou m konn kote l ap rive, pou pitit mwen fè tout tan sa a fèmen lakay. Enben, konpè yo, se nèg ki egare, ki pran lè yon nèg rele w nan Leta. Se yon bagay ou manke konprann, Leta, sa k fè diskisyon anpil. An pou pran timoun fèmen lakay ou, l ap bon pou ou? Ben, konpè yo, ale rele kote m, kote w vle ou mèt rele mwen. L ap bon, li p ap bon pou ou non. Bon, ou gentan desi, tout desizyon w se pou al rele mwen. Non, m pa la, li p ap bon pou ou. M prale, men li p ap bon pou ou, ou konprann. Li p ap bon pou ou. Alò, mwen avè w se de granmoun nou ye. Toukadak se yon timoun li ye. Gen pitye pou Toukadak non. Ok, ou di m Toukadak, ou menm ki di m Toukadak se yon timoun li ye. Mwen, Toukadak toujou ap monte desann nan lakou lakay mwen. Kalkile w, ou menm, pran konsyans. Ou menm, m pale w byen, m di w kakòn soulye Toukadak, li pa sanble ak soulye timoun. Wi, m gen lontan m pa wè w, m gen lontan m pa wè w wi. Ah men ou konnen dam nan vini, m pa ka konn si se yon lougawou ki sa l ye, de jou an jou, ki mete w anba chaplèt. W ap vin pi bèl, w ap vin pi bèl. Ann kite afè bay chaplèt la. E moun, e moun k ap pale. Chak jou m leve m mete m fre m ap tann ou. M pa janm wè w, lè w resi vini la ou tonbe w tou di. M manke mouri wi. Bon m oblije pa ka reklame w ankò. Bon, m oblije pa ka reklame w ankò. Si se pa t sa k te pase w la, mwen mwen k konn sa m t ap fè. Poutèt Kisa w t ap fè la? Poutèt ou vini fi a pran w mete w anba baton li pran w mete w devan la ansanm ak la. M pa konn, genlè s on zonbi oubyen s on dyab wi. Ah bon zonbi sa se t on moun li te ye mwen m pa ka konprann. On moun epi m te gentan nan, m te gentan nan peristil. M te gentan nan peristil cheri. On moun epi m te gentan nan peristil. Sa m t ap chèche nan peristil la? Mwen m di w lè m di w m sezi a m sezi. Men antouleka m byen kontan ou revini. O non de Jezi m di mèsi Bondye. Nou di mèsi Bondye. Nou di mèsi Bondye. Bon kounya la, ann kalkile bagay yo la pou nou ka kalkile lavi a. Bon daprè ou, sa nou pral kalkile? Bon mwen menm ou konnen mwen menm m pa ka kite w non mwen menm. Bon m konnen se vini l ap vini. Wè papa m fè tout mwayen pou l kraze fwaye nou. Papa m kraze, sa sòti pou l kraze fwaye nou avèk yon tifi. Mwen m kote m rekonèt tifi a, e wè m wè tifi a wi. Men bagay sa m pa ka kwè l toujou, m pa ka kwè l toujou, m pa kwè yon granmoun t ap mete l nan ran sa a, mache fè kalite bagay sa yo, chache fanm pou te kraze fwaye yon pitit gason li, non m pa kwè, m pa kwè. Bon cheri, ou pa wè l mete nou deyò pou ou, pou ou l mete n deyò, m vin prezante papa m, prezante papa m on bèl kreyati konsa, on bèl lanati, solèy. Nan ka sa m ba l rezon, bon l te voye w chache yon moun pou li, ou bliye. Ebyen cheri ou pa renmen m ankò konbyen M renmen w, konbyen pousan l ye la? M renmen w, non la m 100 pousan, ok. Genlè batri lanmou nou fèb kounya la. Men kote papa w gen rezon an fò w ba li l, ou konprann, fò w ba li l. Men kote l gen tò a fò w ba li tou, li mete bò papa a apa, li mete bò renmen an apa, tankou la ou konprann li pa konn kijan, li pa t konn kijan pou l pataje bagay yo, ou konprann, se. Men jan w pale a cheri genlè ou vle fè m konnen batri lanmou nou fèb kounya. Non li pa fèb, li pa fèb, genlè w poko ka konprann mwen toujou. Paske se lè yon moun gon pitit avèk yon moun, tankou la lè yon moun gen pitit li, ou pa kapab konpare lanmou yon fi ou lanmou yon gason avèk pitit ou, pitit ou se pitit ou. L ap toujou rete pitit ou. Genlè papa w pa konn kijan pou l separe bagay yo, e sa m vle di w, genlè w poko janm konprann. Separe pou separe pou separe cheri. E papa m k ap separe epi pou m al fè vi m avè w wi. Non ou pa ka separe a papa w, papa w pa ka separe avè w. Lanmou papa w l ap toujou rete pou ou, men lanmou pa mwen avè w l ap toujou rete, poutèt se yo p ap janm ka menm bagay. E sa pou papa w konprann, e sa pou l reflechi, se bagay sa yo pou l mete nan plas yo. Pitit ap toujou ret pitit, bèlfi ap toujou ret bèlfi. Ou konprann sa m vle di w la, yon moun fò aprann separe tout bagay, mete tout bagay an plas nan lavi l. Ou konprann sa m vle di w? Ou pa konprann toujou? Enben, di sa pou m fè la kounye a? Enben, Menm jan nou t ap vin kot papa w, ou ta pral vin di l konsa e kite w al fouye de twa ti patat, m pa konn sa l te ka ye a, si s on lajan, si s on sa l ta pral ba ou a, m pa konnen, ou t ap vin kote l, nou t ap vin kote l, nou te rankontre ak ti dam nan. Kounye a la menm, nou, sa m ta di w la? Mwen bagay yo vin myèl la, mwen pa ka konprann. M ta swete w bliye bagay ki pase yo wi. M ap gade m wè si m ka bliye, m ap gade m wè. E gade m ap gade poutèt ou konnen. Bon, kalite m sot manke mouri la cheri, sa pa ba w lapèn? Sa ban m lapèn wi. Bon, ou pa jwenn mwen m ap rele Bondye, m ap rele Jezi. Ah wi, wi. Vini, wi. 100% kretyèn. Si m pa t gen lapèn, si m pa t renmen w, si m pa t renmen w, m pa t ap janm ap rele Jezi, m t ap vire do m pito menm jan ou pa wè fi a ale lè l pito l ale lakay li la. Ou pa wè li soti avè papa w. Papa w al mennen l ale, m pa konnen, l pa nan pawòl. Papa m te fè kò m konnen ansanm avèk li, li te vin avèk li. Ou pa wè l ale, ou pa wè l ale, l pa di w anyen. Se pa t plan yo, se pa t plan yo, yo pa ta prale konsa. Bon, Pè Tchowoli, m prale. Fò m soti bonè. Paske nan 3 jou sa pitit mwen fè avè w la, avèk Toukadak, m pa konn ki manifestasyon nou fè sou li. Konprann? Se pa w di nou, konpè. Non, dya, ou pa t donn nan lakou m nan toujou, dya m ale. N a raple. Enben. Mèsi bokou. Oke? Dakò. Enben, mesye o, bon mwen menm ki panse konpè a t ap resevwa m yon lòt fason, men li gen rezon vre wi. Pase towo sa yo bay pou Toukadak la, 3 jou siklòn sa, se yon teremòt, m pa konn sa y fè demwazèl la vrèman. Sa w gen w fache konsa, papi? Sa m gen m fache konsa? Kouman ki sa m gen m fache konsa? Pa fache, papi. Pa fache. Ou pa konn konbyen jou ou fè kay Toukadak? Wi. E ak kilès ou dòmi? Ak Toukadak, se yon sèl kote nou dòmi. Yon sèl kote? Pale m klè, pale m klè, klè, klè. Kisa Toukadak fè w? Li pa fè m anyen non, papi. Li pa fè w anyen? Li pa fè w anyen pou w mande sa k fè m fache konsa, li pa fè w anyen? Non, papi, li pa fè m anyen, pa fache, papi. Pa fache? Ok, dakò. Pa fache, papi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mesye oo, papa m, jan papa m fache a la, li genlè pa vle Toukadak pou mwen. Sa li pa vle wè a, li ap, l ap wè, paske m renmen Toukadak. Kanmenm m ap marye a Toukadak. Sa li pa vle a, se li l ap wè. Li genlè met granmoun nan dèyè. Ah, demwazèl, e se t on bèl reyèl plezi wi. E granmoun nan, papa w mechan anpil. Non, ou konnen, l ap fouti pale. Misye menase m ata voulay nan leta pou mwen. Kisa? Wi, misye ap pale m de afè de tout jou ou fè lakay mwen, e si Toukadak pa bay. Men, m pa ka di yon bon pawòl nan sa pase ou konnen. Li p ap gentan. Gen pawòl m pa ka di. Li p ap gentan rive nan leta, ou pa bezwen enkyete. E vre? Wi. Ah, ba yo nan men w? Wi, m ap mete deyò a la. Misye mande m pou m soti nan lakou a. Wi. E nan kòlè la, ou konn m bay rezon, li pase pitit fi w non. E sa pa jwèt. Konprann? Pitit fi w li sa pa jwèt, m bay rezon an li. Ala bon li, sa li Toukadak konnen l ap pran kanmenm. Bon, Toukadak, ou konnen kijan ou te kite. Toukadak se pa yon nèg konsantre. Depi, an nou di, dezevwe pèsòn nan, li te vin pran, li te manman pitit li a. Ou wè kòman li te parèt avantou. Misye te vini, misye nikman vini, li demanbre, papa la moun. La, nou pa konnen kouman sa ye. Men, m ap pran swen misye. Ok, ala bon. Dakò, pitit fanm. N ap wè kan. Dakò, dakò. Manmi ok cheri. Enben, pa gen pwoblèm non cheri. Kounya la, kounya la m pral antre anndan an kòm ou revini, ou te endispoze ou revini. M pral wè si m jwenn yon bagay anndan m fè pou ou. Paske ou kapab grangou. M grangou vre wi. Depi lè m pati a, m te anchene san manje. Men fanm sa te vle tiye w ban mwen. M ap vini, m ap vini, m pral wè si m jwenn yon bagay m fè. Ok, ok cheri. Aprè voup nan wè yan. Aprè voup nan wè yan. Konnen yo pa konnen kiyès ki sou toukadak, ki toukadak la. Kounye a yon sèl la m rete. Yon sèl, yon sèl m rete. M ap pran yo grenn pa grenn. Han. Li pa konnen m. M pran manman pitit la, m pran l, m pran l la kounye a la, m rete lòt, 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 lòt pitit patwon an. M ap pran yo grenn pa grenn. Hum. Kote l ap vini la menm? Al prepare manje mwen. E monchè, e jounen sa, jounen. Pwoblèm. Toukadak revini wi papa. Ou pa wè? Li revini. Pale papa, pale kounye a. Ah, depi talè m ap priye Bondye pitit gason, m konnen se pa konsa bagay yo. Depi talè m di konsa, sa yo panse a, se pa sa l ap ye. Kè w kontan vre, men nou kòmanse ap selebre. Nou pral selebre, nou pral selebre. Kounye a la, m pral wè si, kòm li grangou, m pral wè si gon bagay anndan m ap fè yon bagay. Ah, ou pral fè yon deba pou li la? Wi, wi, wi. Enben, pitit fi m, ale, ale fè deba pou mouche. Enben, ok, ok. Byen, byenveni nan mond lan ankò, pitit gason m. Papa, e mwen pi wòz toujou, wi. E pi wòz toujou. E pa jwèt, non. Chita non, papa. Se pa jwèt. Bon, Toukadak. Papa, sa w ap fè kon, sa w fè konsa menm? Ou pran tifi a, ou kenbe l lakay la, vin lakay la, fè tout tan sa la, konsa papa, sou kont, sou kont, sou kont mwen, men lòt fi a ankò, yon lòt bagay manman pitit. Bon papa, kòman bagay sa ye la menm? Toukadak, sa pa ou di se sou kont a ou. Toukadak, depi lè demwazèl la te fin pran w la lave w la, ou te kite chay sa a sou kont a w, en? Papa, gen, piga w di m ou manyen yo non. Toukadak, se pa sa n ap regle koulye a. Toukadak, bon, kouman ou vin twò aksyonè, Toukadak, ou aksyonè pase mwen. Non papa, e pa aksyonè. Aprè voup w ap wè yan. Toukadak, aprè voup w ap wè yan? Aprè voup n ap wè yan. Hey, manje a gentan, li gentan pare wi. Ah wi, n ap vini wi cheri, w mèt tann nou, m mèt tann nou. Ok, pitit fi an, ok, ok. Mwen entèlijan anpil. Mwen tann nou. Se jan de moun sa yo moun dwe genyen vre wi. Ah wi, mwen pa jwe a manje. Toukadak, Toukadak. Genlè nou pa ka kontinye pale a non. Toukadak se afè pitit patwon an. Pitit patwon an t ap gentan fè manje rapid ban mwen konsa papa. Non. Toukadak se lajan n ap, e lajan nan jwèt la la koulye a wi. Papa, e vant lan kounye a la? Ah bon, afè vant lan vre. E vant lan kounye a la? N ap gentan ka pale sou lòt bagay yo. E papa, jan w panse bagay yo ye a, e pa konsa bagay yo ye. Mwen menm, mwen, m ap jere tout medam yo, youn aprè lòt. Toukadak, w aksyonè twòp. Aprè voup n a wè yan. W aksyonè twòp. Aprè voup n a wè yan. N al manje papa. Aprè voup n a wè yan. Aprè voup n a wè yan.